E yo rakonte yo toupatou. Oh, oh. Mata pi bon zanmi m nan, moun mwen te fè konfyans anpil la, moun ki konn manje nan plat avè m nan, li trayi m. Mata pi bon zanmi m nan, moun mwen te fè konfyans anpil la, moun ki konn manje nan plat avè m nan, li trayi m. Li trayi m. Li trayi m. Li trayi m. Oh, li trayi m. Li trayi zanmi mwen. Se pawòl sa David di. Gade kisa Jida te fè. Li te fè yo klouwe Jezi. Li te fè krache nan figi. Yo te konn ap mache ansanm. Yo te konn ap fè bagay sa yo. Fòk nou pa janm dekouraje. Men kanmenm fòk yo rive, zanmi. Nou mèt kwè y ap rive. Mawozo, Loni ban m yon ti kòb. Li gentan ap di pou m al lakay li. Oh, oh. Kounye a la, fanm se konsa yo mache. Yo mache avèk yon ti 1000, 5000 pèso. Oh, pa fout sou li. Gason mwen gen, m di l pral Sendomeng. M di pitit la pa ale, paske sèl li k ap viv nan kay la avè m. Jounen jodi a m pa janm tande pitit mwen, m pa konn ki sa. Oh! Ki ti dam sa mouri la? Mezanmi? Y a pas de problème. A pa moun pa mal pou mouri nan peyi a. Bueno, se yon pwoblèm li ye wi. La, alo? Ki sa l manje? E m konn Sendomeng sa se yon peyi peliglos. Men m konnen Bondye ap pran kontwòl pitit gason m nan pou mwen paske m pa gen de, m pa gen twa. Bon lavi a m poko janm tande nouvèl li toujou. M ap rete sou kont Bondye. Bon gade ti mayi sa la. M ta manje men a kisa? Mayi yo poko janm bon. Vini. Bueno. Bon, eskize m wi. Depi talè m tande yon pakèt bri nan zòn dèyè a la, m ap tande la. Epi, lè m vin la m wè moun atè a la. Sa k pase? Sa w panse k pase la? Bon, m byen di w, se pandan m kanpe, epi m te panse kanpe la, epi gen yon vòlò pase, vòlò a, li te konn aji sou vòlò a, pran li, vòlò a. Ah, Ti Pepe, ou wè sa m t ap di w lè m te kwaze avè w sou plas Lanbo a? Vrèman, ou te di m Sendomeng se peyi glise li ye. Vrèman, vrèman. Si nou pa respekte moun, ti non gason m. M wè sa, m wè sa. Wè Dominiken pran lavi Ayisyen. Wi, pou jwèt, pou jwèt, pou jwèt. Wi, demwazèl, gade. Ebyen, sa k pase? Poukisa ou pa rele lapolis si atè a pran l? Bon, yo rele polis deja wi, se jis, se polis ki kouvri l atè a la. Ah, wè. Ebyen, sa k pase la menm? Èske m ka gade? Poukisa w enterese de sa konsa? Non, jis bon, nou tout se Ayisyen nou ye. Bon, m pa menm konn si se pa yon Ayisyen. Ou pa konn anyen de sa, se yon Ayisyen oubyen yon Dominiken? Bon, ou konnen, polis jwenn pyès sou li la, jis yo di, kòman yo fè sa? Bon, yo jwenn pyès sou li wi. Li rele Clara. Eh, pa sezi mesye. Ti Pepe, Li sanble ti dam nan m te kwaze anba ayè a, non? E li menm menm, ti dam nou te kwaze sou plas la. E li menm menm. Paske m ap sonje ti dam nan te ban m yon non konsa, di ke Clara menm. Bon, ann al wè, ann al wè pou nou pi konfirman, ann al wè. An m al gade. E, eskize m, m ka al gade? Ou mèt ale, wi, papa. Ave Mari polis la prale, polis la prale, ou mèt ale. W ap bezwen vè. Ah, kote kowona deyò, m pa konn si m pa vle kowona Non, non, pa konn. Oh, ah, mon frè, mèsi. Apa nou bay manti nou menm Ayisyen, Ayisyèn sa yo. Wi. Ann al wè patwon, ann al wè. Sa l ye patwon? Genlè ti dam nan? Ti dam nan wi. Oh! Ti dam sa bay 5000 peso a wi. Oh, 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 oh. Enben genlè vòlè a te wè lè w te bay kòb la entonse. Sa m pral fè la? Ann ale, ann ale, ann ale. Ann va pale. Sa gen la mesye? Sa gen la mesye, mwen al gade mò, mesye, ou konnen pou sa? Non, e sa m fèk ap di mesye sa talè a la wi. Sa e moun pa la vre? Wi, talè a, m ta wè demwazèl la, talè a m sot bay demwazèl la yon ti monnen, m sot bay 5000 peso la. 5000 peso? Gad m pa wè sa m ta fè la non. Wi, demwazèl sa, talè a m t ap pale ansanm avè l. Bon, m te gentan byen. M te gentan byen renmen ti dam nan wi. Li te gentan ban m adrès li tout bagay, epi lòt, mwen di, m pa ka fè anyen pou li, e m pa ka bon. Wè, moun damou, se nan vivan, nan lanmò, pa gen damou. Se pa manti. Sa fè m mal menm. M pa. Tande non mesye, silteplè, si sa pa deranje m, vin pale w, silteplè. Mwen la menm, demwazèl la rele m ankò, m pa konn sa sa. Enben al wè sa l ap di. Oh, tande non mesye, ou pa fè m ap mande w, jis, m jis di w sa, m kòm premye jou m wè w, petèt m panse w gen tristès, sa pa t deranje w, m jis mande w yon favè, silteplè, pran telefòn mwen. Nan telefòn mwen? Sa pa pwoblèm. Pa pwoblèm. M tou se Ayisyen, m pa konn kilè. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konn tout adrès la, la, tout bagay, nenpòt bagay, pale. Ok, pa gen pwoblèm. Vin pale silteplè ankò. Si sa p ap deranje w yon dezyèm fwa. Ou konnen l p ap deranje m. Ou konnen bagay p ap deranje m. Ok, yon favè m ap mande w, silteplè ankò, tanpri. Se yon moun ki te, m te gen randevou avè l, epi pandan ke m gen randevou avè l, m te ap tann li la. Men, m pa t mache avè l, m pa t atann ke se manti li t ap ban mwen. Kounyè la m te vle, m pa gen pasaj pou m ale, e jis mwen kanpe la, mwen 2 jounen deja, m pa ta renmen ke nou yon ti jan ri, m te jis di konsa. E pou. Se ou panse pou al lakay? Wi, se sa. Se sa pou di, e nou la jis se pou nou sipòte tout moun. Ok, pa gen pwoblèm. Tout moun. Lajenès la, nou la pou nou sipòte yo. Sitou bèl moun kou. Ah, genlè lè l di m li te bay ti dam nan 5000 peso a, genlè li te ba li vre. M di ok, m pral fè l konn jòj. Tout pou mwen, mesye. Ah bon, ebyen mèsi. Pa gen pwoblèm. Nenpòt bagay la, ou gen kontak mwen. Wi, m ap rele w paske m a rele w. Ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Fè pridan. Hey, e la Sandy? Sa k pase? Ou pa sonje m? Oh, Limena karantèn sa gen la. Woy, sa w ap di m la? Bon, sa Limena karantèn sa gen la? L ap pase nan twazyèm. Sèl mwen m wè karantèn. Bon, e pa depi lè nimewo Jid nan sou telefòn mwen an w ap fè stil. Ale di w. An kenbe bò isi m ka fouti pale sou ou. M pa fè zanmi konplis non. Mwen menm osi. Ah! Poko. Ou menm ki fin pran nimewo a telefòn nan mete w pi stipid ke mwen. Woy, sa w ap di la? Ah oh, m sezi pou ou menm. Tout kote w wè m se yon bagay. Ah, epi kote si w te konsa? Eh, pitit, kite bagay sa tande. M pa gen tan bagay afè regle bagay gason, afè lodyans, eskandal pou gason. Paske se enkonsyan, yo pa janm bagay anyen. Jan m wè la, Jid te ka ansanm avè w. Ou menm avè w tou. Ah ah, sa w panse cheri? Ah, ou panse li menm li twonpe m, ou menm, ah, ou se bon zanmi li twonpe m avan. Epi kounye a la ou panse. Bon, gade ti mayi sa la. M ta manje, men a kisa? Mayi yo poko janm bon. Mayi poko janm bon, ti pwa yo. Mayi yo poko janm bon. Yon ti pwa m te gen nan dife a la, m pral pran yon ti pwa pou m ka al mete anba l. Koman w pot pran zanmi m nan? Voye konsa nou te fè yon sèl. Konsa nou te fè yon sèl? Ou panse. Ah! Sa w ap di m la menm, m pa konprann ou menm. Sa k pase w? Gen zen pou cheri. Ki zen l ye la? M konnen w ap fè menm jan ankò. M ap pale pou ou. Non, m p ap fè menm jan an, sista. Ou gentan ou toujou bezwen konnen. Non, ou mèt pale sista. Kounye a w bon pou tande afè moun. Ah! Ou konnen nou pa ka bay. Pale non sista. Pitit. Pandan m soti. M ap soti. Mwen sòlda ap vini la menm, kè m kontan anpil wi menn. Depi avan e pa yon mouvman menm. Malgre la sòlda ap vini menm jan n ap fè menm. E konsa li ye, kòm mwen l ap vini la, m ap tann li rive sou mwen. Pitit gason m nan te la e li t ap avè m. E li t ap avè m men Bondye ap pwoteje l pou mwen nan tout sa l ap fè pou Bondye fè l jwenn travay pou l ede manman l. Mwen pa ti ti pwa a poko kwit. Li pa chè sa. Poze frè. An frè. An bagay yo menm frè. An konnen n ap byen anba men. Pwoblèm wi men. Depi lè n fin brase ti ayisyen an menm, pa gen mouvman menm non. Pa gen moun pou mouton. Ya men, ou konnen menm, depi lè n fin brase ti ayisyen an, bagay yo jan fre nan menm. Chè, an yo di la menm. Sa gen la pa gen anyen la non men, nou de mango nou gen la menm, ou konnen menm, n ap manje l menm. N ap manje mango a. Mango konn bagay yo menm. Bon serye yo. Sa ou gen bon non men nou pa ka manje mango non men. Yo de maten n ap moute anlè a frè, on sware. A yo fre nan men mwen tout tèt m ap grate m menm. Manje ti mango m la menm. Ala. M al chita lòt bò non menm pou m ka pale. Epi m soti deyò la, m kote avè w on ti mesye. Sa k pase? Ban m zen. Ban m zen sista. Sa vin cho konsa? Non, ou mèt pale sista, ban m zen. M kote ak ti mesye a. Epi pandan m te yon ti dam, m te frape, m fè aksidan pandan m kwape mesye a li poze m kesyon. Kounye a nou pale, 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 m tèlman. Madichon tande. Gen de bagay ou pa di tande. Ah! M ap pale ansanm ak mesye a vin jwenn mwen kanpe m ap pale ak. Ou konnen, depi lontan, tout moun renmen m. Epi se sa m pa fè pyès stipid pou Jimmy pa fè m konnen m ap vin ki pi bon. Epi pitit, kite, sa bon, sa. Pale sista, m ap tande w sista. Epi, kounye a m ap pale a mesye a, m pale avè l, m mande l men telefòn li ban mwen, bagay sa yo. Epi lè m vire, m t ap soti yon kote, m pa t gen kòb machin, m te gen randevou, m ta prale, moun nan pa vini, m pa t gen kòb machin. Epi mesye a, m di mesye a, silteplè, mesye. Fè m konnen w. Oh, ou pa bezwen pale. Ou ka fè m kado yon kòb pou m peye machin pou m ale paske m te gen randevou la, m pa wè moun nan. Hey! Kisa k pase? M kwè mesye a rale 5000 goud li lonje ban mwen. Kèk ti mawozo, gèlè. Anhan, kèk ti mawozo. Epi, yon lòt pwoblèm ankò. Kisa k pase? Demwazèl la menm ki mouri a, li te ba l 5000 ankò. Ah ah! Mache l ap mache. Ah pitit, kòm li te ban m nimewo l avèk adrès kay li, kòm m wè li se yon ti mawozo, m ap tou ale. Ebyen ann ale non sista. Bat ase m pa fè dèt mache. Ah sista, pa gen pwoblèm. Ann ale. Ah zanmi mwen sista. Moun ki konn manje nan plat avè m nan, li trayi, li trayi. Mwen menm mwen di Senyè, genyen ki te pou mwen. Alèz menm, ou konnen menm. Bon nèg gen zam nan men yo menm, e mango n ap manje menm. Gen bagay la sou la. Ah monchè, bagay la m te di w m t ap pran men, m pran wi menn. Bon pou mango, e mango n ap manje menm. Ah monchè, bagay nòmal. Chè menm, chè te gen mango sa menm. Ah menn, bagay resan nèt wi menn. Bagay resan menn, ou konn bagay yo menn. Gen mango lanmou. Bagay la depi avan yè menn, li pa fonksyone menn, li pa travay menn. M ap siye bagay la la menn. Lè m desann kapital. Bagay nòmal nèt wi menn. Bagay nòmal nèt wi menn. Kouman. Shit down. Achte sa byen chè, lè m desann kapital la, men raboure, m pral raboure moun, m pral bwote moun nèt, men. Frè moun la, pran kòm Ayisyen. Kapital ki gen bras, men. Ay, ay, ay. Depi lè, men, depi lè, men, nou fin brase ti Ayisyen. Demen. A wi, n ap desann, wi, men, fò m desann, men, nou konn bagay yo, men. Se bagay la la, men. Shit, men. Konprann, men. N ap manje mango, jete vye mango sa, men. Kòb nou pral fè, frè. Nou pral fè anpil kòb, men. Ay, men, nou a yon bòs, men. A, monchè, ou konn ou a yon bòs, men. Ou konn chèf la menm ki jan l fonksyone. Depi chèf Jan m bezwen nèg sa la menn. Bon, m eseye m wè si m ka ba misye yon kout fil pou m wè si l lakay li paske m bezwen mizè pou m konn sa m ap fè. Sa k gen la Maka? Sa k ap di menm? Ki bò w ye la? Ok, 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 ok. M tèlman bezwen ijan la menn. Sou wout la m ye la, m ap tou rive lakay ou la, m byen bezwen w menn. Pa deplase non, mèt tann mwen la, m ap vini kounye a. Ou konprann? Ya, pa gen cho non la, m ap tann ou. Ou mèt tann mwen, ou mèt tann mwen, pa gen pwoblèm. Bon, kot Venia tann dat sa l soti li pa janm antre lakay li. Tifi sa pa janm chita lakay li yon moman menm non. Kite manmi antre pou l pa gentan vin pou li. L ap jwenn a manmi tou. Li pa janm tande lè l pale avè l. Yo di l ret lakay li, li pa janm ret lakay li. Sa l ap chache a l ap jwenn li. Oh, sa e pa Jude? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen deja rive sou kounye. Oh, bébé. Oh. Kòman w ye la, mon amour? Anfòm, mon chéri. Apa w pa pase wè m menm? Oh, m pa gen tan prèske. E la pou m ta wè w, ou pa rive wè m menm. Se pa fòt mwen, cheri, tan an pase tèlman fè mwen, bébé. Pa fè konsa, bébé. M pa wè w, m pa wè w, cheri. Kòman w ye? Anfòm, la. Sa k ap di, kòman tout bagay ye? Bagay yo byen. Lè m pa t wè w la, e bèl moun sa t ap fè menm? Ebyen, chouchou. Woy, ou kwè talè m fè kò sot la tou fè. M pa kwè si w te la non. M pa kwè si m te la. Woy. E ou pa janm pa devan yon pòt pou ouvri do menm. Mwen menm ke pou la. M pito m devan pòt la tankou rido, tan m ap mache fri m. Sa rigade w, sa fè w mal? Non, li pa ka fè m mal non. Sa w gen la? Kisa m gen? Ou chita la pa janm. Sa lakay la fè limenna pye sal. Wè, chita lakay la fè limenna pye sal. Epi, chita la, m santi chak jou. Sa w gen la? Wè m ap kriye? Kote w te la? Kesyon sa, sa regade w. Ou pa t gentan antre pou w te wè. Ey, ey. Sot nan lari a la, ou konnen m t al wè yon moun. M t al kote yon. Mwen pa fòt mwen, ou konnen m di sa deja, e tan. Mwen menm ap panse avè w, ou pa ta fè m sa. Mwen panse, m panse avè w anpil wi cheri. Ou te panse avè m, ou ta pou te wè m. Mwen panse ke. M pa wè l, epi m kote yon mesye. Mwen chita lakay la, sèlman. Yon mesye tou kote w. Mesye. E kòb sa? Kote w jwenn avè l? Ouh! On mesye fè m kado l. Mesye fè w kado l? Ki mesye sa ou rekonèt moun nan? Jan m te razè piti. Non, mwen di w ka ale konsa cheri. Paske w pa janm di m depi tan m pa t wè w la, kisa w t ap fè, kijan aktivite. Paske mwen de jou an jou, se bèl w ap vin pi bèl chouchou. Anfen, se vre men konnen depi m pa wè w m pa byen. Kapab sa. Men kiyès ki fè w bèl? Lè w pa wè m. Konnen, pa pran sou kè. Ok, kòman pou fè pi ba la? Nan wè, ou vini la tankou yon poul fou a. Wè. Kisa w di poul fou a? Ou menm wi. M wè w vin la, w ap mache tankou moun. M wè w prèske bliye wout vòt la wi. Men, wi ou fè m bliye l tou paske depi w te la kon rido a m pa ta ka pa bliye l. Wi, ou wè lè m ap soti. Kounya la menm ou wè ou sot rache kòb sa nan men kiyès la? Sa vle di? E sa wap mache Non mon mesye sa vle di? Moun kase dan w tou wi. Ah e sa w di? Yap fè w kite. Sa wap chache wap jwenn li. Gen de bagay ou pa di a bouch ou tande. Ala m sè w m yo ta pran pitye pou mwen. Di yo sè banm ti kat banm. E sa w di? Mwen ti kal. M pa bezwen kòb sa. Epi tou. Manmi travay di pou l banm tout sa m bezwen. E ou menm pa wè kisa wap fè nan lari a. Ou pa manke anyen pou ta vin ap. Kèt mesye, dat m pa janm rankontre ansanm avèk li. Sak pase menm? Kou m wè kot zanmi m nan, e lè sa m rankontre ansanm avèk li. Kèt. M ta retounen al swiv li. Bon m kontinye fè wout la paske m te gentan bay zanmi m nan randevou ke pou l tann mwen. M panse ke m ap gentan pase kote l. Pa gen pwoblèm. Dayè ou konnen m se bèl fanm. Depi m soti, se pa gon nèg ki pa ka wè nan mwen. Wè, m yon soti nèg la ban m ti mizè. Men konsa tou yap manje w. Kiyès wap manje m nan? M pap di anyen. Kontinye. E ou gon lòt kondisyon ankò. Kondisyon pou sa? Wè, chak nou soti la, nou soti deyò, manmi pa konnen e manmi pa la. Wè, jou manmi ta poze m kesyon sou sa. Manmi pa konnen, manmi pa la. Jou m ta deside bay manmi tout verite. Ke depi manmi fè sa l leve pye pa l ou leve pa w la, ay. Gade wè. W ap jwenn avè l. Wè, jou ta di manmi sa, mwen di w sa. M pa fè sekrè pou ou. Epi, wè, wè. Oh, a pa Jenia rele. Alo, Jenia. Sa k pase? Ou rive lakay ou deja? Sè w la pa vle w antre? Ou vle pou m soti avè w ankò? Wi, enben oke, menm mwen menm tou m poko rive lakay la non. Enben ret tann mwen bò kay Lelann nan, m ap rive sou ou. Oke, pa gen pwoblèm sista. Oke. Mwen te ye. Mwen la w rete. Ouf. Non, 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 pa de mwen, pa de monchè. Ok, ok. Men la mwen te. Oh, bon, bon, byen, men. Kay sa, se yon kay te pou mwen, pitit mwen. Kidonk, mwen anvi, mwen anvi. Mwen gen chans make menm la. Mwen anvi, mwen anvi mouri. Epi lè mwen vin peye kay la menm. Kounye a, kote ou ta, kote m wè w la, dja kòmsi ou te, ou te Non, sa se kay pa m. Lè mwen anvi, mwen vin mouri nan kay la. Moun Ayiti menm, moun Ayiti yo di, se tonton m nan ki fè espedisyon dèyè m. El pa ka pran m. Kounye a, li jwenn madanm nan pi fèb. Li pran madanm nan. Kounye a, lè m ap dòmi la, menm panse. Ou konnen lèzòm nan mechan anpil. Lèzòm nan mechan anpil. Santi m gen perèz menm. Se sa k fè m prèske pa ret la, m pase la souvan. Bon, kòman nou vin nou de kounye a la, kwè nou kwè w p ap gen perèz ankò. N ap rete la. N ap rete la. Ou p ap sòm dòmi, ou p ap al lòt. Si w te fè sa, mwen t ap. Gade, met ji sa nan nouvèl la, depi avan yè, li fè glas. Sa mwen avèk isi a. A pa Ayiti pou mwen a wi, m tout tè. Mwen menm, se m la menm, a de kay m ap viv, m fèmen sa. Ay, mwen. Ou santi w alèz vre papa? Si, pou sa rele refresco. Ale refresco. Yo fèk mete nan. Sa pase la? Kò li cho? Se pa cho cho, monchè. E glase, e glase, monchè. Ou konnen. Ou pa mèt ou alèz, monchè. Mèsi patwon. Mwen, jan mwen rad yo la, gen de bagay anndan. Te voye pou mwen la menm. Pito fè sa pou patwon, paske ou konnen m bat anpil moman rad sa sou mwen, fè m ta chanje yo, wi. Fè m ta chanje yo. Mwen tèlman la, chita la. Mwen alèz ou la, wi. M pa gen pwoblèm, m gentan wè jan de nèg yo, mwen m alèz, m alèz. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Rad sa yo. Se sa pa bon non. Li bon pou misye. Malè sa, malè sa gen m voye bay manman m Ayiti la. Sa pran pou sa bay misye. E rad sa yo menm, gade gwòsè sa bon pou ou. Non, nèg pa tèlman gwo nèg, m kwè aprè tout sa. Pa chanje la menm. Mete w gwo ti gason la menm nou wè. M wè sa pou w vle di. Men fini lè w al kanbi a, m pa konn si w t al deyò a, tande. M pa met rad sou mwen la, m pral soti. M pral dèyè, m pral dèyè yon ti. Ay medam, sa, sa se nan men. Medam yo fini avèk, avèk tout kòb mwen nèt, mesye. Medam yo, tout kote pase, w ap wè ti dam nan mouri a. Wi. Li mande m. Vrèman, m te la, m wè w te bay 5000 pèso vre. Fò m soti, kounye a fò m soti la pou m al, pou m ka ale nan bank la, pou m ka al pran ti kòb la, paske se yon kòb la menm. Enben, gade pou wè, ay chanje, epi mwen menm, m ap al chanje mwen menm. Manman w, papa w, frè w, sè w, zanmi w, tout te di yo trayi w. Kite Kongo a. Yon sèl moun ki pa trayi w, non li se Jezi de Nazarèt. Soti. Bebe, e ti bebe m ap soti la, wi men, jan m te di w la m ap vin nan bank lan, e m pral dèyè yon bagay la pou sa. Tout kay la pou gade. Mwen fè w kanpe a, vin kochon, vin kochon. Mwen antre la, antre la, Ou konprann byen nan dèyè a, epi la tou gen chanm, tande? Men pa gen pwoblèm non, m ap vini, lè fini. Tout bagay ok men? Non, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm patnè. Ok. Enben ok. Ya. Soti yo soti, yo pwomennen yo nan lari, e yo rakonte yo toupatou. Ti sista, m poko rive depi tann dat ap mache. Wi, nou rive. M panse sa e kay la. Sa se kay la, men m panse sa se kay la, men pa Fò kon fò, fò la. Kalite move nouvèl. Wi, se kiyès? Ti demwazèl lè ti dam nan te M vle raple m vre wi, bon, ou te vin kote Paul? Wi, se mwen menm ki kote l. Ebyen, Paul sòti talè a la, li di m l al nan bank la, l al fè yon, l al chache yon bagay, epi jis, m pa konnen si w t ap rete chita tann li. Bon, men se pandan w ap chita mesye. Donk sa ka rive, se kote l vin. Mwen menm m pa pati, m ap rete. Oh, ti stipid. Oh, m pa pati. An mwen mèt ale, m konnen w, m konnen w, m pa kare, m konnen w. Bon, m pa kare tankou. Mwen mèt ale, mwen mèt ale. Ebyen, chita non. Bon, mesye a la, chita. Se vin kote m pa vin kote w. Bon, sa ka rive, men w ka ret tann li, sa ka rive. Apa sa, konbyen tan l ap vini? Bon, li pa t ban m lè l t ap vini an, li pa t ban m. M twonpe de ou anpil wi. Paske m met nan tèt mwen si tout pafwa ta vin la, m pa rete kwè se pou yon moun tankou Paul pou ta mande, m te kapab mande pou yon moun tankou. Paske yon nèg depi ke m rantre nan kay isi a, misye pa t pa vle kite m dòmi, tèlman yon nèg ki wonfle. M pa ka di w kòman misye wonfle. Ti Pepe! Hey! Ou mèt kwè y ap rive.